Nou tande yon bagay yo rele Petro Challenger, nou gen stratèj Petro Challenger Richemond, se non peyi chyen li ye. Senatè Western Emmanuel, ke m pa kwè ke nou bezwen prezante ankò, paske misye se deja yon poto pou kont pa l. Jean Chevalier Sanon ki nan Federasyon pou lè Andikape, mwen menm, Jean Robert Arcand, Kolektif 4 desanm, Mèt Evel Fanfan de OMOD, Roudy Saint Juste du secteur revendicatif, Emmanuel Jean Baptiste des grandes organisations d'Haïti, Kenzie François de AC, et finalement Cyril Evans de Nou Pa Konplis. Alò, sa nou di, nou di ke pwotès peyi a la, gen asasina toutan. Yo nan yon tan, n ap vire adwat sou Lalin, n ap pwolonje jiska Kapwa, nou di a Kapwa, n ap vire agoch jiska Mani, de Mani, n ap pwogrese jiska ministè de la jistis. Se apati de la, yo pral livre mesaj la. Gen 3 pèsonalite k ap livre mesaj la, Mesye Argan, Mesye Ebert e Senatè Emmanuel. An tèm de sekirite, nou gen a priori PNH a tou lè nivo. Nou gen youn nan pi gran ajan de sekirite, sitwayen yo. Paske se nou menm ki pi gwo ajan de sekirite ki gen nan yon peyi, se sitwayen yo. Gen de bagay ke nou wè k ap pase, nou pa ka rete endiferan. Youn ap siveye sou lòt, youn ap siveye kijan dewoulman mach la fèt dan lapè. Si gen yon moun ta vle fè yon derapaj, nou raple l motif mach la. Ke se yon mach pou lapè, kont lensekirite, silvouplè, konpòte yo, ann fè ke peyi sa jodi a, jiska lòt jou k ap vini yo, ta tounen yon lye pou li fè bon viv. Nou gen dè volontè osi k ap akonpanye nou ak dè kòdon de sekirite pou delimite gwoup bandwòl yo e ot mesaj yo ap pòte. An tèm dijans sante, nou gen lè meri k ap pòte sipò yo, paske ap gen anbilans pa yo k ap depeche sou wout la. Nou gen Lakwa Wouj ke nou ekri. Nou gen SAMU anbilans k ap prezan tou. Du point de vue netwayaj, ce qui est très important, e sa m ap mande kontribisyon chak sitwayen tou. N ap gen yon ekip ki gen sachè nan men yo, k ap ranmase sachè dlo ke moun yo fin bwè a, men an menm tan nou menm tou, fò n gen yon konpòteman responsab diran mach la. Sachè nou fin bwè a, silvouplè kenbe li an atandan nou kwaze yon moun ki gen yon sachè poubèl pou n lage l ladan l. Paske nou ta renmen kite sikwi mach la pwòp kòm yon egzanp tou. Paske nou vle trase yon egzanp tan ke lensekirite se a tou lè nivo li. Ensekirite sanitè se yon lòt tip de ensekirite n ap viv ladan l. Alò li menm tou fò ke mach sa trase egzanp sa. M ap lanse yon apèl global pou ke tout moun vin rejwenn mach la a 10 è 30 le 14 février, yon jounen de solidarite, yon jounen de partage et d'amour. Alors, c'est un cri d'alarme qui est lancé, mais en même temps, c'est une invitation d'amitié, d'amour qui est lancée, de solidarité entre citoyens, citoyennes, pou ke peyi sa a pran lòt imaj, pran lòt klima, pou pran de meyè kondisyon de vi, tout moun kapab rejwenn yo, kapab vake libreman a okipasyon nan peyi sa a. Ok, mèsi, moun nan laprès. Dwèt pou nou. De bagay, si nou gen de kesyon espesifik, pou poze l. Men dezyèm bagay la, kounye a bal la nan pye nou. A participer, et non seulement à participer, à impliquer dans cette question, puisque nous c'est des citoyens, donk nou ekspoze, donk nou konsène. Premye gwoup ki konsène nan kesyon sa, ke n ap envite, se pwofesyonèl yo. Jodi a, tout moun ki nan peyi a, ki nan klas mwayèn, ki se dè pwofesyonèl, Jodi a, biznis yo gon gwo pwen dentèwogasyon sou li. Pa gen nou youn la k pa konsyan de sèt reyalite. Nou adrese nou, dezyèm sektè se medya. Gen anpil nan sektè sa a jodi a ki oblije pran lari a e ki se premye, m te kab di, sektè ekspoze pou viktim a flewo ki rele kidnaping. Tout la, kidnaping, asasina, vyòl, vòl, tiye an mas, tout fleyo sa la, se kont sa nou ye la. Kounye a, an nou konbat nou. Se poutèt sa nou di, c'est une marche pacifique, citoyenne, kote n ap reklame sa yo dwe nou, e non politik. Se pa nan mach sa a ki pral gen okenn aba. Si gen yon aba pou di, n ap pral fè yon aba kont ensekirite a. Donk, lòt okazyon, lòt regwoupman va òganize lòt mach, men mach ke n ap fè 14 fevriye a, se yon mach pou chwazi yon dat senbolik ki è le 14 février, c'est la Saint-Valentin, c'est le jour de l'amour, c'est le jour du partage, c'est le jour de l'harmonie. Li envite pou l vini, men jou sa l ap obeyi a pwotokòl ke kamarad Chevalier sot etabli la. E se sa k fè nou di, gen de gwoup ki la, ki ap pre-etabli lòske gen ti modèl de eka sa yo, e ke pou nou konteni yo, pou nou wè kòman korije yo, pou ke nou voye yon siyal responsab ke nou ka fè yon.